vin siyen. Siyen kisa? Kolangyèt manman l la vin siyen. Bon, akò fò nou siyen sa, poko akò fèt la. Sa poko akò fèt la. Nou wè sal la kraze, e kote militan yo soti, yo fè anpil dega nan sal la la, di nou non sa, èske w pataje avi sa, di nou? Jodi an, n ap salye w, kanmarad, e n ap di, nou menm ansanm de militan radikal, fòs militan radikal Channmas, nou di jodi an, jodi an peyi an lè pou l sòti nan kondisyon ke l ap, jan l ap fonksyone an. Pa bliye, jodi an, mwen kwè jodi an 30, jodi an pral fè Jovenel Moïse e on mwa, kèlke jou depi l mouri. Men, tout moun, yo gen moun pa yo nan pòch yo. Jodi a, mwen menm antanke jèn, antanke nèg k ap panse, mwen menm, mwen kwè akò a t ap mennen nou nan yon wout, nan yon liy. Paske jodi a, mwen menm, nou menm antanke militan k ap batay o nivo Channmas, nou menm, nou te swete pou te gen yon akò ki sòti pou tout moun 4 sou tab pou n jwenn yon nouvo prezidan, pou n jwenn yon nouvo premye minis, paske jodi an, jan n ap viv nan peyi an, yon peyi k ap viv konsa, ou pa gen prezidan nan yon peyi, ou pa gen premye minis, ou pa gen chèf de lapolis, jodi an, nou menm nou di klè, nou di jodi an, akò a, li t ap mache pou nou. Se kisa akò sa te di menm? Se kisa ki gen nan akò a? Jodi an, akò a kisa l te ye? Yo t ap jwenn. Yo t ap sòti yon premye minis, e yo t ap jwenn yon prezidan. Men, se byen konte mal kalkile pou nèg yo, paske akò a gentan siyen deja. Paske jodi a, sa nèg yo vin fè la, se bòs yo k voye yo vin fè l. Paske nou menm nou di, jodi an, machin nan e douko l douko, se menm motè a k sou li. Lè m di machin nan e douko l douko, menm motè a k sou li, nou p ap fin sòti anba phtk pou n rantre nan phtk ankò. Paske jodi an, Lambert se youn nan nèg ki kontribiye avèk tout nèg sa yo. Li te gen yon grenn ti bagay pou l te di 7 fevriye, li pa t janm fè l. Jodi a mwen menm, mwen pa nan Lambert, nou menm ansanm de militan Channmas nou pa nan Lambert. Mèsi bokou. Pataje ide ke sa k fèt la la. Bon, sa k fèt la, mwen rete kwè se yon bagay vagabondaj. Lambert poko prezidan peyi a. Si Ariel Henry bay Lambert prezidan peyi a, sa pral fè pi mal ke sa deja. Lambert poko prezidan, li lage lajan avèk yon ti kit bay de seri de ti vagabon pou vin kraze kriz la. Nou pa dakò sa. Akò a siyen, li siyen nèt. Akò a te gentan siyen? Wi. Men se kiyès? Se Lambert voye kraze? Lambert voye kraze. Premye minis la te gentan vini? Premye minis la pa t la. Nou pa t wè premye minis la. Sa vle di akò a siyen, li siyen nèt. Akò a siyen, li siyen nèt. Dakò. Si k anndan sosyete a. E te gon akò efektivman ki t ap siyen la. An menm tan tou ankò pou m pale, m salye a larive de la Risi sou teren an ki pote sipò, ki pote sipò ba nou. Jodi a m sezi pou m wè ipokrizi ki gen nan klas politik la. Pa gen ankenn medya tradisyonèl, pa gen ankenn nèg ki felisite pou sipò sa Larisi pote ba nou e ou wè se Larisi vrèman vre ki pote èd, ki vini avèk plizyè Boeing ki debake èd swa yo. Non, kite sa, esplike nou non, kisa k pase la menm? E jodi a sa demoutre m tou, nèg isi, pi fò se CIA yo ye, se tchoul Lèzetazini. Ann ale. Sa k rive la, on bann militan ki pa konprann nèg isi. Mwen menm pou pase politikman anndan peyi a, m pa t ap janm fè Lanbè kado sa. E m pa t ap janm fè Youri Latortue kado sa, paske pa bliye Lanbè a Youri Latortue, yo te nan chanm lan, yo te vote CIRH, yo te vote fon Petro Caribe, menm kòb pou te rive, pou te konstwi kay pou moun apre 12 janvye 2010, ou wè jounen jodi a jiskaprezan moun yo toujou anba tant. Jodi a la, sa fè m mal, sa fè m mal pou m wè se de militan ki pa konn pase Lanbè, ki pa konn pase Youri Latortue, jodi a militan yo ap reklame pou Lanbè ta vin prezidan. peyi a. E si Lambert ta vin prezidan peyi sa a, Reprezante dyaspora a nan komisyon an, non m se Myrtha Désumé e m fèk rantre yè pou asiste nan gran konferans nasyonal sa a. Lemond antye ap gade nou paske Ayiti ap chanje. Malgre fotè de twoub, moun k ap eseye kraze konferans, yo p ap reyisi paske Ayiti ap chanje. Gouvènman antinasyonal yo k ap travay kont enterè peyi an, sa pa kab kontinye ankò. Jodi an li fini. Nou anonse ke se yon nouvèl Ayiti avèk yon gouvènman k ap monte an tranzisyon pou etabli gouvènman nasyonalis k ap travay lan enterè pèp ayisyen an, e moun k ap eseye kraze sa, yo p ap reyisi, paske c'est un nouveau jour, Ayiti ap chanje. N ap gen gouvènman k ap travay lan enterè peyi an, ki p ap travay lan enterè blan etranje ou moun k ap eseye kraze Ayiti. Donk se sa nou vin anonse. Donk yo te mèt fè sa yo pi pito, nou la pou de bon. Mèsi. Fòk nou di, m ap relativize sa nou pran kòm echèk, kòm, m ap relativize, m ap relativize sa nou pran, sa sèten moun ta pran kòm pwoblèm. E mwen menm, pou mwen, se yon viktwa. Se yon viktwa paske sa deranj. Sa deranj dans le camp des antinasyonaux. Sa deranj dans le camp de certaines tranches de la population, de la population, de l'oligarchie. Sa deranj de kote kèlke politik, men nou menm nou se la sosyete. Sa ki la se dyaspora, se peyizan, se sendika, se sosyopwofesyonèl, se legliz yo, sektè relijye yo. Se vodou yo, se atis yo, se yo ki la, se peyi a ki la. Sektè popilè. Donk se peyi a ki la. Dwa imen. Fanm yo. Pa gon pwoblèm nan peyi a, kèlke grenn politisyen ki nan gouvènman oubyen ki nan opozisyon. Gon pwoblèm gouvènans lan ki rabougri, ki pa ka sèvi tout pitit peyi a. Se sa ki gen kòm pwoblèm. E kòm se sa ki kòm pwoblèm, sosyete a deside, sosyete a deside ke l ap avanse ak yon akò politik k ap soufle yon nouvo souf sou peyi a. Donk, jodi a, nou pli ke detèmine pou n avanse avèk akò a. E tout moun k ap vin fè demagoji, yo fè fos wout, se devan, devan, devan n ap pike. Li siyen, siyen nèt! Nou mèt met kòb la tounen! Sa cheve pran pwazon, li siyen, siyen nèt! Tou dabò, tou dabò, n ap voye yon gwo kout chapo pou tout sitwayen ki deplase vin akonpli aksyon sitwayèn sila, vin siyen akò pèp la. Akò ki ouvri wout pou nou pran yon lòt tip deta. Akò ki ouvri wout pou nou te nan tranzisyon ripti ke pèp la mande a. Nou ka di ke jounen jodi an, jan Joël di l lan, lakò deranj. Paske lakò anonse chanjman. Chanjman, chanjman nan jan peyi a gouvène, chanjman nan jan richès peyi a repati, chanjman, sètadi nan pou ke nan tèt peyi a, se pa kowonpi, vòlò, se pa nèg k ap sèvi enterè meriken kont enterè peyi a, machann dwòg. Se pa nèg ki senbolize la, ki sipoze la kontinite, ki ap al pran tèt peyi an. Nou konprann ke lanbè panike! Lanbè panike! Yo panike! Yo pa Ariel panike! Paske se pèp la soti pou pran desten an men. Pèp la soti pou pran desten an men. Nou la, nou la, nan yon kafou istorik, kote pèp la di afè. ki chita sou kòripsyon, k ap touye moun, k ap mete moun nan prizon pou opinyon politik yo, sa sispann. Jodi a, 30 out lan, se yon nouvo souf ki soufle sou Ayiti. Tout pèp la nèt mobilize. Akò sila a, se pa akò yon gwoup, se akò pèp la. Se zouti pou nou ede peyi a kote l ye la. Se zouti pou nou pran desten nou an men. Se tout moun, yon sèl modòd, mobilizasyon pou akò a respekte. Viv akò Montana! Viv akò Montana! Isi, isi, ene! E n ap anonse ke akò la siyen, gen pati politik ki siyen l, gen òganizasyon nan sosyete sivil la ki siyen l. Li rete anpil, li rete ouvè. Dè demen, n ap genyen pwen ke moun ap ka pase siyen. N ap envite jounalis yo pase siyen, tout moun ki dakò ak akò la pase siyen. Paske fò sitwayen yo manifeste volonte yo pou yo siyen. E nou di, menm kòm se pwofesè lekòl mwen ye, m toutan di sa. Se yon devwa de mezon m te bay, mwen korije l, m evalye l, e dekantasyon an fèt. Kiyès ki vle pran wout chanjman, kiyès ki vle nou rete jan n ye a la. Donk, akò la siyen, n a pral pase nan dezyèm etap akò la, ki se monte komite swivi e biwo swivi e monte Konsèy Nasyonal de Tranzisyon kote peyi a, kote peyi a, Konsèy Nasyonal de Tranzisyon an, se li k ap chwazi kiyès ki prezidan, kiyès nou chwazi kòm prezidan ak premye minis peyi a. Se fini! E aprè, aprè, mèsi. Aprè n fin monte Konsèy Nasyonal de Tranzisyon an, l ap chwazi prezidan, premye minis ak manm gouvènman an. Sektè yo k ap voye kandidati pou sa, n ap chwazi, n ap monte sa yo rele organe de contrôle de la transition. Organe de contrôle de la transition an, se li ki pou l al veye vòlè. Se li ki pou al gade konbyen, kisa resous peyi a fè. Pa bliye nan OCT a, non sèlman ap gen moun k ap soti nan Konsèy Nasyonal de Tranzisyon an, ap gen reprezantan depatman yo anndan l. Epi, premye ak ke tranzisyon an ap gen pou fèt, se monte biwo k ap gen pou l okipe de konferans nasyonal souvrèn kote pou peyi a pale ak tèt li, kote si e pa chèz avèk tab ki pou kraze pou Ayisyen pale. Konferans nasyonal souvrèn nan ap tabli mache nan tout peyi a pou n konn sa moun yo vle, jan mèt Andala sot di l la la, pou n konn sa peyi andeyò a, nou rele moun andeyò yo, panse. Donk youn nan premye ak tranzisyon an daprè dokiman sa a, se monte konferans nasyonal la pou nou pou peyi a di kisa l vle e adrese pwoblèm konstitisyon, adrese pwoblèm idantifikasyon pou chak dwa sitwayen konte. Eleksyon k ap gen pou l fèt la ki se pral youn nan ak gouvènman tranzisyon an pou se pa yon eleksyon konteste. Donk nou mande pèp ayisyen apwopriye l de akò a, fè akò a tounen akò pa l, epi idantifye lelmi l yo. Paske jodi a, sa ki pi klè, sa ki pi klè e sa klè se yon viktwa li ye, tout lèlmi devwale, tout lèlmi koni. Pa gen okenn voye wòch kache men, yo anonse l, yo fè l, yo idantifye l, yo siyen l, yo revandike l. Yo revandike l. Donk, mèsi bokou. E ankò yon fwa, n ap eskize nou bò kot Otèl Montana ki ap plenyen paske yo sibi gwo domaj nan lopinyon nasyonal e entènasyonal di yo gen pwoblèm, sa fè yo pèdi kliyan ki te gen pou rantre nan otèl la jodi a. Donk, nou p ap ka rete ankò paske nou bizi. N ap pase lapawòl bay reprezantan tab de konsètasyon ki fè deplasman. Mèt Andalas. Papa Darin. Hey, ansyen. Ok, papa. Ansyen. Yon chanjman pou pèp la. Tande byen, Michel. 10 an kolòn vètebral nou ret dwat nan batay la. Kòman m dewoute? Sa di pou entènèl li menm. Bal la plwaye. Papa mennen! Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. E semèn ki pase la, sektè demokratik e popilè a sot benefisye de yon kanpay de piblisite. M gen enpresyon, menm si nou te genyen demi milyon dola ameriken, nou pa t ap ka fè kanpay piblisite sa a konsa m wè l te fèt. Depi sektè demokratik la soti nan ni, nan sapo, pale anpil, sektè demokratik sesi, sektè demokratik sela, lòbèy, radyo, televizyon, moun ap ekri sou Facebook, rezo sosyo. Franchman, m pa janm konprann sa k pase. Se kòmsi sektè demokratik la sèlman ki egziste. M wè tout pati politik desann nan Gran Sid y al fè solidarite. Tout lidè politik desann. E lè tranblemanntè a te fèk pase, gen moun ki te di, a, moun sektè demokratik sa yo, se manifestasyon sèlman yo konn fè. Annik plap! Nou met pye n atè nan depatman Nip. M mande tèt mwen èske sektè demokratik la pa gen yon bagay espesyal? Tout moun desann yo pa okipe yo. SDP annik desann nan Nip, anmwey! M pa konprann sa k ap pase la. Se yon veritab kanpay de piblisite. Nou te gen dwa gen demi milyon, nou pa ta ka peye pou n fè kanpay sa pou non SDP. Se jounalis konn sa sa vle di. E jodi a, sektè demokratik e popilè a panse a tout moun ki viktim nan kad gwo batay ki sot mennen la a. Bilan lou, plis pase 1500 moun pran swen nan lopital Bernard Meuze. Soti 2018, pase 2019, rive 2020. Tout bil sa yo, tout lajan sa yo, yon sèl moun ki pou peye l, SDP! Sektè demokratik e popilè. Le bilan est là! Nou gen plis pase 1000 moun ki pase nan prizon. Gon bann ki libere. Depi moun nan prizon, on sèl moun y ap rele SDP! Sektè demokratik e popilè. Nou genyen plis pase 600 moun yo asasinen nan masak Bèlè, Lasalin, Dèlma 32. Moun yo asasinen nan manifestasyon nan tout peyi a. Depi w tande yon moun pran yon bal, li mouri, fanmi l al nan radyo, SDP! Sektè demokratik e popilè. Tout bagay sa yo se sektè demokratik e popilè. Sa fè m estime gen de moun je yo chèch anpil, anpil, anpil. Je yo chèch anpil. Yon batay politik fèt, gen de moun ki pran de responsabilite, gen de moun ki viktim. De moun ki te anba kabann yo, pa janm konn kote yo te ye, yo leve yon maten yo di yo bezwen bay solisyon. Men ki bò? Ki bò? Li pa posib. Soyons honnêtes. SDP pa mèt batay la. Se pèp la ki chèf batay la. Batay la se batay pèp la. SDP akonpaye pèp la nan batay la. SDP pa gen dwa gen la grosse tête. SDP pa gen dwa panse l kapab enpoze solisyon pou kò l. Men mezanmi, men mezanmi, men mezanmi, pou kalite batay sa a, yon moun ki te anba kabann li, leve yon maten, li di l vle bay solisyon, fò je w chèch anpil. Manti, li pa kapab! E m estime je yo chèch anpil, anpil, anpil moun sa yo. Konprann? Nou pa gen lagwos tèt. Pa gen lòt moun ki gen dwa gen lagwos tèt. Paske peyi a pa pou nou. Peyi a se pou 12 milyon ayisyen. SDP pa gen dwa bay solisyon pou kò l. Jodi a n ap travay avèk tout moun pou n jwenn yon solisyon konsansyèl. Paske nou kwè peyi a pa pou nou. SDP pa gen dwa di men sa k pou fèt. SDP oblije travay avèk peyizan. Fò nou travay avèk dyaspora. Fò nou travay avèk lòt pati politik. Fò nou travay avèk òganizasyon nan sosyete sivil la. Nou pale avèk Mache pou Lavi 50 fwa deja. Fò nou travay avèk mesye Ariel Henry. SDP oblije travay ak moun. Peyi a pa pou nou. Fò nou gen imilite, fò nou gen sajès. SDP pa ka konprann li ka enpoze solisyon pou kò l. Men mezanmi, moun ki pa t nan batay Yo pa ka mete l deyò tou. Yo pa ka mete l deyò tou. Yo pa ka konprann pou yo vin bay solisyon san moun ki t ap batay. Sa n'a aucun sens. Je lance un appel à la sagesse, à l'humilité de tous les acteurs de la vie nationale pou nou jwenn yon solisyon konsansyèl. SDP pa bezwen met prezidan bon. Moun ki pa t nan batay bezwen met prezidan. Sa m pa konprann la. Pa menm moun vrè revandikasyon. SDP pa bezwen mete premye minis. Bon, moun ki pa t nan batay ditou, yo bezwen met premye minis. Bon, sa n ap eksplike m la? Men franchman, je veux comprendre, expliquez-moi. Nou menm, nou fè ti kò n tou piti, nou di, an nou fè yon bagay a tout moun. Bon, moun ki pa t nan batay ditou, yo vle bay solisyon. Mais ce n'est pas sérieux. Comme l'aurait dit le professeur Manigat. Alò, solisyon an se ansanm pou nou jwenn li. Pèsonn pa gen dwa gen lagwos tèt. Pèsonn pa gen dwa ap chèche enpoze solisyon l pou kont li. Sa, se yon mesaj sajès, se yon mesaj imilite SDP voye bay tout aktè politik, tout aktè nan sosyete. Gon bòn nouvèl pou m anonse nou. Maten an m pale avèk Rony Colin, PDG Radio Zenith FM, dirijan sektè demokratik e popilè. Orijinal! M pale avèk li maten an, li di m, kouzen, di popilasyon an pou mwen, di zanmi m yo pou mwen, militan, kad sektè demokratik e popilè a, di yo eta sante m ap amelyore. Bravo, bravo, bravo! Eta sante m, eta sante, eta sante majistra Rony Colin ap amelyore. Li amelyore grandman. Li prèske fin retabli totalman. E m kwè nan jou k ap vin la yo, majistra Rony Colin ap rantre Pòtoprens pou l vin kontinye batay bò kote popilasyon. Li te di m pou m di moun Kwadèboukè yo sa pou li. Oke, li konnen y ap tann li. Eta sante l amelyore. Se doktè ki mande l pou l fè yon ti kanpo sou zafè politik. Men, li rete dirijan SDP, li rete manm SDP menm jan l te di l nan dènye lapawòl li te pran nan Radyo Zenith avanyè nan tren matinal. Alò, l ap vini, oke, li kòmanse bon, li prèske fin bon. Oke, avan lontan l ap vini, e m kwè fò n aranje nou pou nou ale akonpaye li, al lakay li, pou nou fè yon ti fèt pou li. Paske sa fè lontan nou pa wè frè a. Li te pran kowona, li batay ak kowona, answit li vin malad. Kounye a, li pratikman a 90 pousan retabli. L'état de santé de Majistra Rony Colin s'améliore grandement, li pratikman retabli. Avan lontan, l ap vini an Ayiti. Patisipasyon dyaspora a, sektè demokratik la ap batay pou li. E se sa diferans ki genyen ant sektè demokratik e lòt moun. Lòt moun yo ap batay pou yo bezwen met prezidan. Paske ou konnen gon lwa yo rele prezidan, depi l monte w lwa sa a pap desann. Woy! Lwa sa a, lwa sa a pap desann. Bon, SDP pa gen prezidan l gen foli mete. SDP pap chèche mete premye minis. Se revandikasyon pèp la ki pou nan akò politik la. E revandikasyon pèp la, se patisipasyon dyaspora a. Nan konsèy elektoral ki pral vin la, fòk dyaspora a gen yon reprezantan ladan l. Men sa k SDP a. Se sa k fè yo rayi nou an wi. Se sa k fè yo rayi nou. Nan konsèy elektoral ki pral monte la, SDP rankontre tout aktè politik e nou di fòk dyaspora a gen yon manm nan konsèy elektoral sa a. Se enpòtan. Nou di dezyèmman, nan eleksyon ki pral fèt yo, pa nan fen ane sa a, pap gen eleksyon nan fen ane a, kondisyon pa reyini. Lè eleksyon an pral fèt, lè sa a, fòk dyaspora a omwen vote nan eleksyon prezidansyèl. Men sa SDP pote. Paske SDP, se sa l ye. Nou marye avèk pèp la. Nou di fòk konferans nasyonal la fèt, gwo deba nasyonal sa a. Fò n diskite sou konstitisyon an. E sa k pou nan akò politik la ki enpòtan pou nou. Nou pa gen moun nou gen foli mete. Akò politik la, fò l gen revandikasyon pèp la ladan l. Akò politik sa a, fò l pèmèt gen sekirite nan peyi a. Paske depi 7 jiyè 2021, yo asasinen chèf gang nan, li lè pou pèp la gen, pou peyi a gen sekirite. 7 jiyè 2021, yo asasinen chèf gang nan. Jodi a, moman an rive pou Leta bay sekirite nan tout peyi a. Masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, fòk bagay sa yo nan akò politik la. Liberasyon prizonye politik, Petwo Karibe, se sa yo ki enpòtan pou sektè demokratik e popilè. Dakò? Alò, batay sektè demokratik la se sa. Men gon kesyon m vle reponn la. Gen moun ki di fòk se yon gouvènman bisefal. Gen lòt moun ki di monosefal. Bon, SDP menm li di bisefal. Gen moun ki di fòk gon yon konsèy nasyonal de gouvènman. Bon, èske se trisefal pou l ye? M pral di nou yon bagay frè. Peyi a nan yon kontèks patikilye. Tout sa w ap fè la fò w jwenn yon akò politik pou fè l, paske konstitisyon an pa ka aplike nan sitiyasyon sa a. Ou konn sa k pi enpòtan pou pèp la? Se pa bisefal, monosefal, trisefal, konsèy nasyonal, 200 fal. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se revandikasyon pèp la ki pou nan akò politik la. Sa k pi enpòtan pou peyi a, se lajan Leta pou yo sispann vòlè. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se pwosè Petwo Karibe. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se sekirite. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se prizonye politik yo pou libere. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se pou Leta peye tout pwofesè lekòl nan peyi a pou lekòl kapab louvri kòrèkteman. Sa k pi enpòtan pou pèp la, se lavi chè a ki pou bese. E nou menm SDP, SDP gen dwa gen yon revandikasyon, nou fè bak sou li. Men revandikasyon pèp la, nou p ap fè bak sou li. Jodi a m ap redi l ankò, jan Ricard Pierre di l, nou mande Leta ayisyen pou li fè yon jès espesyal. Se pou Leta ayisyen pote sipò bay tout anplwaye Leta nan depatman Sid, nan depatman Nip, nan depatman Grandans. Pou moun sa yo kapab fè fas a rantre lekòl la. Kit se pwofesè, kit se polisye, moun k ap travay nan òganism otonòm yo, tankou ona, tout lòt yo, depi l nan 3 depatman sa a, se pou Leta pran responsabilite l. Se pou ministè finans pran responsabilite l. E se sa k SDP a. Dakò? Alò, le mesaj se kwa? N ap kontinye batay. N ap kontinye travay pou yon akò politik. SDP pa gen lagwositèt. SDP pa gen prezidan l vle enpoze. SDP pa gen premye minis li vle mete. SDP bezwen yon akò pou nou kapab teni kont de revandikasyon pèp la. E nou gen de patenè enpòtan nan akò politik sa n ap chèche a. Patenè ki enpòtan jodi a, se yon gwoup sosyete sivil tankou Mache pou Lavi. Pou sa m di Mache pou Lavi, nou plis abitye a di mesye sa yo, mesye dam sa yo. Konnen yo te nan lari avè n tou, yo pran gaz avè nou, nou plis travay avèk yo. Yè nou travay avèk yo, men lòt komisyon an gen plis pase 40 jou nou pa pale avè l, nou pa konn sa vle. Chaje blofè. Dakò? E se sa k fè nou pa pral siyen kòman akò yo a, bon m pa konn sa l ye. Dayè, nou pa t wè sa yo t ap elabore met non ladan, nou di nou pa rekonèt. Men nou travay anpil avèk Mache pou Lavi, e si yo vle travay avè nou tou n ap travay avè yo, paske nou pa gen lagwostèt. Nou vle travay avèk yo. N ap travay avèk les signataires du protocole d'entente nationale, e DIPOD, FND, MTV, e tout moun sa yo. N ap travay avèk dyaspora yo. Nou pale tou avèk misye Ariel Henry, e fòk avan lontan nou bay peyi a yon akò politik. Nou te bay 7 jou, 7 jou se 7 jou fran, 7 jou fran vle di 9 jou, e nou kwè fòk rapid rapid nou bay peyi a yon akò politik pou n debloke kriz la. Men m ap di yon bagay, moun k ap atake SDP yo mèt sispann, paske SDP a se loko basiye tèt an plas. Yon moun monte ou di, a bon nèg SDP yo, yo pran kòb sesi, yo pran kòb sela, yo fè sesi. Loko basiye tèt an plas. SDP pa pran nan entimidasyon. E se sa k fè, n ap chèche konntenè pwodui pou nou pote nan Sid avèk nan Grandans bay pèp la. N ap kontinye pote èd bay popilasyon an. Sispann atake SDP. SDP se loko basiye tèt an plas. Moun k ap atake SDP yo, se moun ki se konpetitè politik SDP. Se politisyen, mètdam, k al kache nan sosyete sivil pou yo ka pran pouvwa, ki bezwen entimide, ki bezwen kraze SDP. Byen konte, mal kalkile, cela ne marchera pas, cela ne passera pas. SDP solid tankou yon wòk e nou p ap bay pèp la manti, n ap batay dans la transparence. Tout sa n fè, n ap di pèp la men sa n fè. Tou mete, tou mete sa mete An fè la sa ti cho wi. Nou salye zanmi laprès yo ki la. Mèsi anpil laprès pou kouvèti tout aktivite sektè demokratik la. N ap asire depi tanto 5 an anviwon. Nou toujou prezan, nou nan lari a avèk nou, gaz se pou nou, bal se pou nou, anpil nan nou tonbe. Sektè demokratik la pa ka bliye kontribisyon laprès nan kouvèti aktivite li yo e nan enfòme popilasyon an sou sa k ap pase anndan peyi a e patikilyèman sou aktivite sektè demokratik la. Pèp ayisyen, sektè demokratik la vin di w nou te kòmanse batay la ansanm depi anviwon 5 an. Belè te nan batay la, Site Solèy te ladan l, Lasalin te ladan l, Solino te ladan l, Kafoufèy, Tokyo, Matisan te ladan l, Kafou, Raboto, eksetera. Patikilyèman anndan Kanapevè, nou te la, Petyonvil te la, Dèlma te la, Simon Pele te la, nou tout nou te reponn. Sektè demokratik la vin di w, li te kòmanse batay la avè w, l ap kontinye batay la ansanm avè w, e chak pa ke sektè demokratik la fè, ou mèt konnen pa sa yo, li fè l nan konsiderasyon sa w vle l fè. Men l p ap fè wout pa l. Li pa pral chita nan yon ti gwoup, nan yon ti otèl pou l pran yon desizyon k prale alankont de enterè w, paske l konnen batay sa a se batay pa w. Ou te la, san w koule. Anpil nan nou tonbe. Sektè demokratik la ede nan antèman anpil, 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 anpil nan nou. Anpil nan nou pran bal. Sektè demokratik la te la bò kote nou. Gaz se pa pale. Pèsekisyon politik tribò babò. Arestasyon jiskaprezan. Nou genyen yon kantite kanmarad politik k ap pran yon prizon politik. Sektè demokratik la vin fè yo sonje nou p ap bliye yo, n ap kontinye batay pou yo sòti deyò, pou yo vin kontinye aktivite de militans yo, aktivite dakonpaye popilasyon an nan batay, nan tribilasyon l ap mennen pou l rive a yon chanjman reyèl anndan peyi sa a. Nou genyen yon panse, nou genyen yon panse espesyal pou fanmi nou yo, zanmi nou yo, popilasyon nan gran Sid la. Plis pase 2000 sot mouri anba yon tranbleman de tè. Ekonomi depatman sa a ravaje, pakèt kay kraze, pakèt bèt pèdi, jaden pèdi, popilasyon nan gran Sid la, yo about. Yo pa konnen kote pou yo frape tèt yo. Jodi a, Sektè Demokratik la vin lanse yon apèl solidarite an favè moun nan Gran Sid la. Moun nan Nip, moun nan Sid, moun nan Grandans, moun nan tout seksyon kominal Nip yo, nan tout seksyon kominal Sid e Grandans yo. Nou vin mande Leta pou l redouble efò, pou l montre l pi prezan nan akonpaye popilasyon sa a ki pèdi tout bagay. Nou vin lanse yon apèl a solidarite Leta vizavi dè anplwaye de Leta dan le Gran Sid. Anplwaye nan tout nivo nan Leta, ke se swa pwofesè lekòl, ke se swa pèsonèl medikal, ke se swa moun k ap travay nan agrikilti, ke se swa polisye, men anplwaye Leta an jeneral, nan Sid, nan Nip ak nan Grandans. Nou vin mande Leta, a lavèy ouvèti lekòl, paske malgre pèp ayisyen an pa wè kote pou l monte, kote pou l desann pou l voye pitit lekòl, paske yo di lekòl pral ouvri. Men nan gran Sid la se sa pi rèd. Nou vin mande Leta pou l panse a yon sibvansyon patikilyè pou anplwaye Leta nan gran Sid la an jeneral. Nou espere Leta ap ranmase apèl sa sektè demokratik la fè a pou moun nan gran Sid yo. E se youn nan rezon fondamantal ki mennen nou jodi a la vin bay konferans sa pou n di moun nan Gran Sid yo, rapidman, dans une semaine au plus, Leta ayisyen dwe pote yon sibvansyon bay anplwaye l yo nan Gran Sid e l do redouble efò pou n santi aksyon l ap fè pou l ede moun nan Gran Sid la rekanpe sou de pye yo. Sektè demokratik la. Depi 1 mwa e anviwon 3 semèn aprè zak sasinay ki te fèt sou Jovenel Moïse la, nou pa gen dòmi nan mache kontre moun nan pati politik, moun nan sosyete sivil la, moun nan dyaspora a pou n kapab gade ki solisyon ayisyèn pou n pote nan kriz sa ki parèt devan nou an. Anpil moun repwoche sektè demokratik la, yo di nou te dwe bay solisyon an deja oubyen lopozisyon te dwe bay solisyon an deja. Se le moman ankò pou n raple chak moun, gen yon koudeta ki fèt kont Jovenel, sektè demokratik la pa t nan koudeta. Lè w pa t nan koudeta, pouvwa a pa tonbe nan men w, se moun ki te fè koudeta yo ki ranmase pouvwa koudeta a. Donk si se te nou menm ki te voye Jovenel ale nan kondisyon n te vle voye l ale a, lontan solisyon a kriz ki t ap vini an, nou t ap deja bay li a popilasyon an, t ap deja an aplikasyon lontan sa. Sektè demokratik la, jan nou di an, pa chome nan diskisyon avèk estrikti politik yo, pati politik yo. Nan sans sa, sektè demokratik la ap travay avèk moun ki siyen pwotokòl antant nasyonal yo, ki te vle mete Senatè Lambert kòm prezidan, ki te vle mete Ariel Henry kòm premye minis. Nou kontinye diskisyon avèk yo. Sektè demokratik la ap kontinye diskite avèk moun ki pa siyen pwotokòl antant lan tou. Paske chak gwoup siyatè sa yo gen yon prezidan yo vle bay e otou de prezidan sa yo y ap batay patikilyèman. Sektè demokratik la travay anpil ak sosyete sivil la. Yè ankò, nou te genyen yon rankont avèk Mache pou Lavi. Mache pou Lavi, se yon ògàn nan sosyete sivil la ki genyen Gédéon Jean nan tèt li avèk divès lòt zanmi nan sosyete sivil la. Sektè demokratik la te sipoze gen yon rankont yè avèk komisyon ki di y ap chache yon solisyon ayisyèn a kriz la, ki gen ladan li madam Magalie Comeau Denis, ki gen ladan l madam Magalie Georges, ki gen ladan l Ted Syndic pou m site sa yo sèlman. Malerezman, sektè demokratik la te chita a lè konvni, o lye konvni, ap tann responsab branch sosyete sivil sa a. O dènye moman, yo menm yo te dekòmande rankont sa a. Paske m te di yo n ap tann yo, yo menm yo di non yo p ap ka vini, se yon lòt kote pou n ale, alòke n te gen plizyè rankont tout jounen an, se te yon jounen maraton de travay pou n ka rive wetire peyi a nan enpas li ye la, wetire peyi a nan kriz li ye la. Donk, sektè demokratik la te teni a enfòme nou de sa. E nou kontinye ap travay avèk dyaspora a. Jodi a, moman an rive pou dyaspora a pa sèlman sèvi kòm vach a lè, paske prensipal fòs ekonomik ki kenbe peyi sa a, se dyaspora nou an. Paske majorite pèp la nou p ap fè anyen. Grangou t ap touye nou deja, se pa t yo menm. Men kounye a la, moman an rive pou y ap jwe yon wòl plis aktif nan politik peyi a. E sektè demokratik la voye garanti bay dyaspora a pou n di l tout kote nou ye, nou menm n ap goumen pou entegrasyon l nan politik peyi a, pou l jwe wòl li kòmsadwa, pou tout konpetans dyaspora a kapab vin sèvi peyi a kòmsadwa. Sektè demokratik la chita tou avèk Doktè Ariel Henry, l'occupant de la primature. Nou te vin sou tab sa la, nou te bay rapò de premye rankont nou te fè avèk Ariel Henry. Jodi a la, nou pral bay rapò lòt rankont ki fèt avèk Ariel Henry. Diskisyon k ap fèt avèk Ariel Henry yo, menm jan ak diskisyon avèk estrikti politik e sosyal yo, nou pral jwenn yon rapò detaye sur l'état d'avancement de ces discussions. Nous voulons continuer. Le SDP est synonyme de transparence. Et nous voulons continuer à jouer le jeu de la transparence avèk ou menm pèp ayisyen an. Nou pa gen anyen pou n kache. Nou pa gen anyen n ap fè anba tab. E kèlkeswa la pozisyon ke n ap pran, se pral pozisyon ki prale nan enterè moun Lasalin, moun Dèlma, moun Belè, eksetera. Nou menm ki mèt batay sa. Liberasyon prizonye politik yo, nou sot di l deja. Le procès Petro-Caribe, la conférence nationale, des mesures de sécurité pou pèmèt moun kapab vake regilyèman okipasyon yo, la lutte contre le kidnapping pou n fini ak bagay sa yo, viktim masak yo pou n pa bliye fanmi yo, viktim sa k te mouri, sa k te blese, pou fwa sa a, pou fanmi yo jwenn yon konsiderasyon de Leta, nou p ap bliye sa yo, e se sa yo pou nou ki pral detèmine kote sektè demokratik la ap retwouve l, dans quel accord le secteur démocratique va se retrouver. Men de tout fason, chers amis, nou te lanse yon apèl dans les NIP. Sektè demokratik la te di li bay aktè politik e sosyal yo une semaine. Et nous avons baptisé cet appel le cri de l'Ansavo. Et ce cri demeure. Yo gen yon semèn pou yo bay pèp la yon rezilta. Sinon, sektè demokratik la pral pran la desizyon la mieux appropriée pour le peuple haïtien.